Zanmi m, nivo mechanste Ayisyen tèlman rive lwen, yon ti konsèy m ap ba w. Pa janm rakonte tout moun pwojè w. Pa janm rakonte tout moun aktivite w ap fè. Bon, pou m kapab presize byen, gen yon moun li kapab frè w, gen aktivite, gen pwojè ou genyen, pa janm rakonte l. M pa jeneralize l, sa m ap di a, pou w kapab konprann mwen byen. Pase nivo mechanste ayisyen rive tèlman lwen se yon bagay, se yon bagay imajinab ou pa ka konprann menm. Pase ou gen dwa ap fè byen ansanm avèk ayisyen an la, ou gen dwa byen ansanm avè l, pandansetan se ou ki byen ansanm avè l, men li menm li pa byen ansanm avè w vre. Se rezon sa, pa janm rakonte tout moun sa w ap fè. Pa janm rakonte tout moun pwojè w genyen. Kite se yo menm lè w fin reyalize pwojè w, lè w fin reyalize rèv ou, yo wè ou reyalize l, olye ke se ou menm k al mete moun nan chita pou eksplike l pwojè w genyen, pwojè ou bezwen reyalize. Pa janm fè erè sa. Pase nivo mechanste ayisyen tèlman rive lwen, se rezon sa. Ou konn tande granmoun yo toujou konn di yon pawòl, yo di konsa ke fò w pase maladi pou konn remèd maladi. Ebyen, se sa menm, se sa menm. Se paske mwen menm, mwen pase maladi, se paske m pase maladi, e sa k fè m ap ban n konsèy sa. Pase Ayisyen defwa, w ap fè byen ansanm avèk Ayisyen an, ou konsidere moun nan tankou se zanmi w, ou gen dwa fè moun nan kredi, kèlkeswa ti detay ou genyen, ou eksplike moun nan, ou eksplike moun nan pwojè w, ou eksplike moun nan vizyon w. Pandansetan, moun sa a, pi devan, lè l wè ou nan chemen siksè, menm moun sa a ou te konsidere kòm zanmi an, poutan, se ènmi w li te ye, ou pa t janm rann kont sa. Dèfwa, se menm moun sa a, se li menm ki soti pou l kapab detwi lavi w, pou l kapab detwi lavi pitit ou. Se pou rezon sa a, lè n gen pwojè n, fò n konnen ki tip de moun n ap eksplike afè nou.